welcome back nan chanèl lan. So, videyo mwen gen pou nou jodi an se yon pou lanwi ou pou lavi avèk gran frè mwen an ki se Stanley Baya. Nan Instagram. Papi Chawa. Ok, so videyo mwen gen an se yon pou lanwi, pou lavi, atis ki fè mizik ayisyen fi yo. So mwen pran 10 ladan yo. So m ap poze l kesyon, l ap mande èske li vle yo pou lanwi oubyen pou lavi. So pou kòmanse, premye videyo, premye moun nan se Niska. Pou lavi, monchè. Ok. Dezyèm moun nan se Rutshelle. Rutshelle. Pou lanwi. Ok. Twazyèm moun nan se Fatima. Pou lavi. Poukisa pou lavi? Premyèman, m pral di ke li se yon bèl ti dam, entelijan, konn chante bèl vwa. M renmen koulè l. Epi tou, gen bèl ti bouch, enteresan tou. Poutèt sa m pran pou lavi. Ok, konbyen sa ye? Katriyèm moun nan se Princess Aid. Pou lavi. Poukisa w pran Princess Aid pou lavi? Yon bèl ti nwa, fanm ayisyèn, eklere. So m just wè li prale pou lavi. Senkyèm moun nan nou genyen se Chichi. Chichi. Oh, pou lavi. Poukisa ou pran Chichi pou lavi? Premyèman, m renmen fanm ki enteresan, ki vrèman pretansye, so m chwazi l pou lavi tou. Ok, lòt moun nan se Florence. Yeah, pou lavi. Poukisa Florence pou lavi? Paske Florence se yon, pa vrèman pou bèl, moun pa renmen moun pou bèl, so m panse Florence se yon fanm entelijan tou, li konn rap, so li anfòm, so m pran l pou lavi. Ok, next moun nan se, m pa konn si yo di non an, li non, li rele Annie. M pa konn si yo di non li, fi sa. Li fè mizik avèk Trouble Boy ki di se paske mwen renmen l lan. Pou lanwi ou pou lavi? Bon, menm mwen m pa konnen l tou, pou lanwi. Ok. Ay, m pa tande de li. So, lòt lan se Vanessa Désiré. Ou fè m anvi. Pou lanwi. Poukisa pou lanwi? M jis wè l pou lanwi. Paske l sanble pou lanwi. Ou tande? Ok. Nou genyen fi sa. Felicia. Ou tande? So, Felicia, se fi ki fè chante ki di pou mwen. Ah, ou konnen m pa konn chante ayisyen yo, so. So, next, nou genyen Misty Jean. Pou lavi. Bèl ti fanm. Poukisa pou lavi? Pou lavi? Poukisa pou lavi? Pou lavi, paske pou pèsonalite l, fason l jere tèt li, ale pou lavi. Ok. The next se Baz. Mikael? Ah. Yeah, Mikael, yeah, pou lavi. Ok. Next se Blondine. Ah. Sa pou lanwi. Blondine. Se pou lanwi. Ok, guys. M byen kwè se te tout sa. M byen kwè se te tout sa m te gen. M te pran 10, but m te mete Blondine, fò m te mete Blondine nan dènye pou m te wè. So, m byen kwè se te tout sa. Si nou vle wè dezyèm pa nan videyo an, rete, I mean, kòmante nan videyo, anba videyo a, m ap fè yon de. So, m byen kwè se te tout sa. E make sure nou tcheke paj Papi Chawa. Instagram. Kontan wè nou tou, kontan patisipe avè w nan videyo a. So make sure nou like, subscribe, abòne. Abòne.